Èske tout sa bay Muscadin dwa pou l egzekite moun nenpòt ki jan? Negatif. Pa gen bagay konsa. Mwen pèsonèlman, mwen di a Muscadin, gen moun ke ou gen enfòmasyon sou li. Si w pa gen tout done yo, li preferab ke w arete moun nan. Dayè, li pa fin oke pou egzekite yon moun ke w fin metrize. E answit, si pa gen rezistans, pa gen zam nan men, pa gen echanj, li pa nesesè pou moun sa ta tonbe. Sepandan, ou konn poukisa m pridan nan dosye a, m pral eksplike n poukisa. Selon komisè Muscadin, li gen bon jan enfòmasyon sou li nèg yo ta nan gang. Selon komisè a. Fanmi nèg yo di non, an patikilye youn, misye pa nan gang se bon moun li ye. Bon m di n poukisa m pridan nan dosye a. M sonje te gen plis pale te fèt lòske Muscadin te egzekite, te stope yon nèg tankou Zo Pwason. Nou sonje sa? Èske n sonje dosye Zo Pwason an? M sonje te gen plis pale te fèt. Yo di non, Muscadin ap fè egzekisyon somè, etsetera. Moun, yo gentan fè Zo Pwason pase pou yon ti bondye. Èske n sonje dosye sa a? Il a fallu un TT. M te pran anviwon 2 semèn pou m te ale nan zòn Fondènèg, pou m te chèche nan tout Fondèblan, tout kote, jiskaske m al jwenn tout detay sou Zo Pwason, se te yon delivrans pou sa fanmi. Èske n sonje sa? Se pou sèt rezon, mwen on ti jan pridan nan dosye a, konparativman a nèg k ap lapide Muscadin yo nèt ale. Mentnan, si fanmiy mesye sa yo estime ke yo se inosan, bon, gen dwa gen lòt moun ki temwanye t konnen yo. La petite précision, se pa paske yon moun abite Matisan t fè l bandi. Men, m p ap ba w manti, li trè difisil pou lenstan, moman m ap pale la, pou n jwenn yon inosan anndan Vilaj de Dye. M pa di pa gen. Men l trè difisil. Nan moman n ap pale la, li trè difisil pou nou jwenn yon inosan vre anndan Vilaj de Dye. Pou lenstan. Paske gen yon fason nèg yo itilize w. Si w pa kenbe zam, yo sèvi avè w pou antèn. Trè difisil. E son verite. Men èske, paske nan dokiman yon nèg li make vilaj, sa vle di li nan gang? Non. Èske l toujou ap viv vilaj? Sa li kesyonab. Èske paske yon nèg fèt Site Solèy li se bandi? Frè Luckson si m pa twonpe m e nèg Site Solèy li ye. Sa vle di ke la komisè a dwe plis pridan nan sans sa. Paske yo te poze l kesyon sou sa. Men m kwè k te reponn wi anpa li te di ke li chaje moun li konnen t soti Matisan. Li pa fè yo anyen. Men l te gen enfòmasyon sou misye. Kounye a, èske Theriel Thelus, TT, apiye Muscadin k ap egzekite nenpòt moun ke l rankontre? Negatif, m p ap janm apiye l. M p ap janm apiye l. Paske kòm komisè di gouvèneman, kòm avangadis, kòm defansè sosyete a, gon jan w dwe aji. Si gon nèg ki gen zam nan men l, nèg la fè rezistans ou ka stope l. Men on nèg ki pa gen anyen nan men l ou egzekite l, si yo di w son kriminèl, pa kouri, pa kouri fache. Sepandan, ban m di nou yon pawòl, m klè sou sa. Gen nèg k ap atake Muscadin, nèg sa yo, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo pa vle wè Muscadin sa fè kèlke tan. Men, poukisa? Gen anpil deba ki fèt otou de Muscadin. Gen nèg ki di l nan G9, gen nèg ki di l se li se alye Krisla, etc. Se ke Muscadin li menm demanti, e m pa gen evidans pou sa. E si m ta konnen l nan baz Krisla, m ap denonse l tou kareman. Paske m pa achte figi pèsòn. M ap fè yon travay pou la repiblik. Men m pa gen eleman pou sa, m pa ka nan voye monte. Men ban m di nou yon ti bagay. Nou denonse le fè ke yon moun ki ta tonbe anba bal ki pa ta bandi. Ki pa ta bandi. Paske n pa gen eleman pou n pwouve ke l se inosan ni l se bandi. Ke n ap chèche detay sou sa. E to ou ta n ap vini pou n di w men kisa n jwenn sou li. Men kounye a ban m di w yon ti bagay. Chaje moun k ap mouri nan peyi a chak jou. Mwen rekonèt Muscadin s on otorite. Li pa ka aji menm jan a lòt nèg yo. Lavi chak moun konte. Avan yè nèg yo ale, yo pran yon antreprenè kabarè ak tout pitit li. Kwè misye rele Jean Gerald tèl bagay. Yo kidnape misye apre sa yo egzekite l ak tout pitit li. Èske w tande laprès pale fokis sou sa? Pou m bliye tout sa Muscadin fè pou l pèmèt moun ka viv, moun ka travèse Chalon, Savann Wès, Kafou Dèriso, Miragwàn, pou m bliye tout sa yo. Paske yon aksyon li poze ke l pa t dwe poze l. Il est humain de se tromper, errare humanum est. Nan tiye moun pa gen erè, pa dwe gen erè, men sa rive tout tan. Isi Ozetazini, tout tan polisye ap tiye moun, epi yo di w se yon erè, epi yo sèlman di w I am sorry. Sitou lè se black. Sa vle di ke nou dwe klè sou sa lasosyete. Nou pap ankouraje deriv. Nou pap ankouraje on Muscadin epi l wè on moun ou sot Matisan epi bow vide bal. Nou pap ankouraje sa, nap denonse l. Men m pap pran plezi tou a moun ka pwofite moman sa yo pou yo takle Muscadin. E m gon bagay m anvi di sou dosye Muscadin an. Muscadin pwouve ke li ka travay oubyen l vle li di m ke li di ke l ka travay. M ap raple ke gon sèl bòs Muscadin genyen se minis jistis la ki se bòs li. Oubyen chèf gouvènman an, paske se komisè gouvènman an li ye. Men bòs li imedya li, se minis jistis la. Sa vle di ke se pa moun ki ka di Muscadin rete la oubyen ale la. Se le ministè de la jistis ki ka deside sou sa. Sepandan, si Muscadin estime l ka ede la repiblik, Mwen pa pou yo revoke Muscadin kontrèman ak sa lòt moun ap di. Tande byen. Tande wi. Mwen pa pou revoke Muscadin. Wè sa bon m pran sanm pou m di l. Ti John tounen sa pou pèp la. Theriel Thelus di TT pa dakò pou yo revoke Muscadin. Sepandan, mwen dakò si yo vle transfere Muscadin e m ap di men ki kote yo dwe al ak Muscadin. Yo pa bezwen vin Pòtoprens avè l. Pase Pòtoprens, dayè gen yon komisè t vin la, administrativman, li kòmanse ba rezilta. Pase wòl komisè, e pa sa Muscadin ap fè a non. Pou mwen menm, Muscadin se yon prefè de disiplin nan zòn nan. E kote li a, li di w pa gen brigan k ap vin la. Eske klè? Men, nan dimansyon Muscadin prale an, yo pa ka deside revoke misye konsa. E si yo ta tante fè l konsa, li pral yon skandal e n pral kreye yon lidè politik de manyè otomatik. Ap fè yon travay pou la repiblik. Men m pa gen eleman pou sa, m pa ka nan voye monte. Men ban m di nou yon ti bagay. Nou denonse le fè ke yon moun ki ta tonbe anba bal ki pa ta bandi. Ki pa ta bandi. Paske n pa gen eleman pou n pwouve ke l se inosan ni l se bandi. Ke n ap chèche detay sou sa. E to ou ta n ap vini pou n di w men kisa n jwenn sou li. Men kounye a ban m di w yon ti bagay. Chaje moun k ap mouri nan peyi a chak jou. Mwen rekonèt Muscadin s on otorite. li pa ka aji menm jan a lòt nèg yo. Lavi chak moun konte. Avan yè nèg yo ale, yo pran yon antreprenè kabarè ak tout pitit li. Kwè misye rele Jean Gerald tèl bagay. Yo kidnape misye apre sa yo egzekite l ak tout.